Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mwen di bonjou, bonswa, sa depan nan lè w pral gade videyo an. Jodi an m pote yon lòt videyo pou ou, videyo sa vrèman bon mes amours. Videyo sa se pou medam yo m pote videyo sa. E videyo sa kont kisa ke l ye, se lè medam yo gen règ yo, yo gen gwo doulè. Jodi an m pote yon solisyon pou ou. E nou kapab swiv, n ap gade imaj yo. Mwen pa parèt, se imaj yo ke nou wè. Ok mes amours, mwen pral di nou kòman nou pral itilize engredyan sa yo. Ok, li pa anpil, se 4 engredyan sèlman. Ok mes amours, engredyan sa yo m pral site non yo pou nou e m pral esplike nou kòman nou pral itilize engredyan sa yo pou nou kapab e jwenn yon solisyon ansanm avèk doulè règ la. Paske pifò medam yo, nou gen doulè règ. Lè nou gen règ nou, nou gen gwo doulè, gen moun se vomi l vomi, gen moun ki pa santi yo byen, gen moun jou yo gen règ yo jiskaske règ lan fini, yo avèk gwo doulè, paske mwen m se fanm, m konn bagay sa, paske bagay sa vrèman di anpil, anpil, anpil. Men jodi an m pote yon solisyon pou ou, ou menm ki pral gade videyo sa, ki gen yon gwo doulè, pa neglije fè l paske li vrèman bon, ok? Mwen m toujou di nou sa, depi w wè m pote yon bagay pou nou, se paske li bon. M pap ban nou yon bagay ki pa bon mes amours. Ok fan mwen yo, mwen pral site non engredyan sa yo pou nou kapab itilize mes amours. Ok? Engredyan sa yo, kisa yo ye? Se pèsi, ok? Pèsi, jenjanm, sitwon, siwo myèl. Ok, nou kapab wè imaj yo, se pèsi, jenjanm, sitwon, siwo myèl. Mwen pral di nou kòman nou pral itilize engredyan sa yo. Ok, mes amours, nou pral pran pèsi a, n ap lave l byen, byen lave, mes amours. Ok, n ap mete l nan yon resipyan ki vrèman pwòp. Ok, n ap mete l nan yon blenndè, n ap blennde pèsi a. Ok, lè w fin blennde pèsi an, ok, w ap pran pèsi an, w ap lave jenjanm lan, w ap mete jenjanm lan blennde ansanm avèk pèsi an, mes amours. Ok, w ap lave pèsi an, w ap lave jenjanm lan, w ap blennde tou lè de ansanm. Ok, lè ou fin blennde l, w ap mete l nan yon goblè. Ok, mes amours. Apre sa, lè w fin mete l nan yon goblè, ou pral pran siwo myèl lan. Ok, lè w pral blennde jenjanm nan ansanm avèk pèsi an, silvouplè, m manke bliye, pa mete anpil dlo, ok? Mete yon ti gout dlo tou piti ladan l. Ok, mes amours. Apre sa, lè w fin blennde l, kounye a la w ap mete siwo myèl e w ap pije sitwon ladan l. Ok, mes amours. Lè w fin pije sitwon ladan l, ni siwo myèl lan, w ap melanje yo ansanm. W ap kite l repoze pandan yon 5 minit. Ok, mes amours. W ap kite l repoze pandan yon 5 minit. Lè w fin kite l repoze konsa, poko kouri bwè l non. Sa vle di w ap bwè l nan maten 3 fwa pa jou. Ok, mes amours. 3 fwa pa jou. W ap bwè l maten, w ap bwè l midi, e w ap bwè l aprè midi. Ok, mes amours, se konsa w ap fè l. Pa fè l sèlman yon jou non. Ok? Ou kapab fè l pandan semèn nan. Yon semèn, ou fè l w ap bwè l. Ok, mes amours, paske li vrèman bon. Ok, mes amours, jan m esplike nou an, n ap blennde jenjanm lan ansanm avèk pèsi an, e n ap mete yon ti tak dlo ladan l, e n ap mete siwo myèl lan, n ap mete sitwon, n ap pije sitwon ladan l, ok, n ap melanje yo ansanm, n ap kite l fè 5 minit, apre sa, nan demen, si Dye ve, w ap bwè yon gòje, ok, maten, midi e swa. Ok, mes amours, ou menm tou, menm jan ke m di an, ou menm ki gen senti fè mal, ou gen enfeksyon, ou menm lè w pipi, ou pa ka pran sant odè pipi w, pa neglije fè l. Ok, mes amours, bwè l paske li vrèman bon. Li kont enfeksyon e li kont senti fè mal tou. Ok? Ou menm mesye yo tou, dèfwa lè w ap pipi, ou pa konprann pipi w, pipi w bay yon koulè jòn, li bay plizyè koulè, fè medikaman sa. Ok, mes amours, fè l, li vrèman bon. Mwen toujou di nou sa. Depi m pote yon bagay pou nou, pa neglije fè l. Se paske yon bagay ki la pou sante w, ou dwe ede tèt ou. Ok, mes amours. Jan ke mwen di nou an, itilize l, li vrèman bon. Ou menm ki pral gade videyo sa. Sa depan kote w ye. Ok, mes amours. Sa depan kote w ye, pa bliye pataje, abòne an pou yon lòt ki pa t konnen, yon lòt fanm parèy mwen. parèy ou ki gen yon gwo doulè, li pa ka sipòte lè l gen règ li, ebyen pataje videyo an pou nou. Pataje li menm pou li kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk doulè règ lan. Paske sa k bay doulè règ lan, dèfwa se fredi, ok? Dèfwa se yon mikwòb ke w pran l al chita nan lonbrit ou, ok? Pandan l al chita nan lonbrit ou an, kounye a li vin ap ba w pwoblèm lè w gen règ ou li ba w gwo doulè. Ou pa ka sipòte, gen moun lè l gen gwo doulè, li pa ka ni chita, ni kouche, ni kanpe paske l pa ka sipòte. Ok mes amours? Men medikaman sa mwen di nou fè an, jan ke mwen di nou an, se jenjanm, se pèsi, sitwon, ok, siwo myèl. 4 bagay sa yo, pa neglije, fè l, achte l, fè l pou sante w. W ap sispann rele, sispann bwè medikaman, paske lè w gen règ ou, lè w ap plede bwè medikaman, li pa bon pou ou. Sa kont ou kapab gen fribwòm, ok? Ou menm yon fi k ap tande videyo sa, lè w gen règ ou, ki te konn abitye bwè medikaman, ki konn ap bwè 4, 5 konprime pou doulè a kapab kanpe, men jodi a, m vin di w pa bwè l, paske li p ap bon pou ou, ok? Li p ap bon pou ou, se sa fè m fè videyo sa pou ou, pou w kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk gwo doulè règ sa, ok? Paske depi w fè l, tout bagay ap disparèt, ok? Tout bagay ap disparèt, ou p ap janm gen doulè règ ankò, w ap jwenn yon solisyon, jan ke mwen di nou. Ebyen, ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye abòne ansanm avèk.